Mwen salye chak zanmi m yo, chak frè m, chak sè m ki toujou branche ansanm avèk nou. Jodi a se yon jou espesyal pou nou kapab di coach nou ke enèji syèl la kontinye e anbome vi li pou li kapab toujou kontinye pataje sa ke li genyen ansanm avèk lòt, jan ke li toujou fè sa, ke li kontinye fè sa plis toujou. Coach, limyè sou chemen an, coach. Nou renmen sa, rete moun ou ye a, coach. Nou renmen w anpil. E sa ke nou ap kreye apre kreyasyon ke nou te fè, paj Mityèl Solidarite n Opòtinite a sezi, nou te rankontre coach Molgar Gillot. Nou di Bondye mèsi paske li te fè nou rankontre yon moun de kè ki renmen moun anpil e ki renmen ede moun. E m pran sa anpil bò kote pa w, ou toujou ede san pyès enterè. N ap kontinye travay ansanm. Mèsi anpil coach. Ke jodi a kapab yon jou espesyal pou ou e ke Bondye kontinye louvri pòt pou ou. Kenbe fèm pa lage, travay ou yo ke w fè yo, yo pa pèdi e nou menm n ap kontinye jème li e m konnen ke chak pitit nan Comprendre et Agir ap fè menm travay ansanm avèk mwen pou nou kapab wè kòman nou kapab rive transfòme kominote nou, sosyete a kapab transfòme, nou chak nou kapab jwe wòl pa nou an. Sa ke m pase di, si nou mete egoyis, jalouzi de kote, èn, rayi moun pou nenpòt ti bagay, e nou kapab rive fè anpil bagay ansanm. Kisa nou dwe fè? Se chita ansanm, diskite ansanm, wè ki objektif ke nou kapab fikse. Nan katye yo, nou kapab kòmanse fè sa. Òganize nou. Pwoblèm youn, pwoblèm lòt, nou kanpe ansanm. N ap kapab rive vin gen yon Ayiti djanm, menm jan lontan, pwoblèm youn se pwoblèm lòt, inyon fè lafòs tout bon vre. Nou kapab genyen l, e solidarite a e sèl kout, sèl kat ke nou genyen. Gran fanmi ekonomi sosyal ak solidè ki gen mityèl solidarite yo ansanm ladan l. An nou mete plis prensip, plis disiplin. E moun ki ap prete yo, avan ke nou prete e yon lajan, gade pou nou wè kòman n ap fè pou nou kab remèt li, pou nou ranbouse, pou nou peye enterè, pou nou kontinye kotize, pou ke mityèl solidarite yo kapab toujou egziste. Gade, pran kaye, travay pou nou wè kisa nou ka fè, pou nou ka toujou gen diyite nou, pou nou ka toujou gen respè devan tout moun. Kenbe fèm pa lage, pa dekouraje, yon jou l ap jou, kèlkeswa longè nwit lan, l ap fè jou kanbyenmèm. Pa dekouraje. Voye jalouzi de kote, èn, divizyon, pou ke nou kapab mache men nan lamen pou nou ka rive bati yon bon demen. Ann viv ansanm si nou vle viv pou Bondye. Pratike lajistis, latransparans, lekite, ka jistis ak ekite se baz twòn Bondye. Kenbe fèm pa lage.